Pase yo nan men jèn sitwayen sa ki rele Guy, kenbe li pou nou pou n ka pase. Yeah, mesye, nou rekipere w ankò yon fwa pou w ka reponn avèk kèlke kesyon nou pral poze w. Non, m pa disponib. Se nou k ap isit la la. Non, n ap pale w de deplasman yo aktyèlman. Deplasman yo, kòman deplasman yo fèt menm? Nou remake depi anwo a, y ap sòti e sou chak espas yo rive, yo fè yon kanpe. Esplike nou kisa k fè yo kanpe a oubyen. Non, paske yo deyò depi 5 è di maten, kounye a la, y ap rantre nan kote, y ap rantre nan geto yo. Men, Kote wè yo fè nan sa pye bwa, se pye bwa ki sèvi. An mèt fwa nou wè yo rive nan yon ti mezi nan wout la, yo kanpe, yo chita, yo bat tanbou, aprè sa yo jete dlo. Ki aktivite sa ye menm? Non, sa mistik, mwen wè. Se yon mistik ou sot ladan l la. Kòm m sot di w toutalè la, si tout fwa ou anvi wè sa, se mistik tout bon, asepte chita dèyè bwa sa, fè lanmou a yon fanm pou wè. Non, m pa bezwen tout demonstrasyon sa yo. Donk nou jis bezwen esplikasyon sou chak kote yo rive yo ba yo ochan. Ochan sa, ki sa l vle di menm? Non, y a di, jan yo te rantre a, se konsa yo sòti. Yo te rantre, y ap salye. Ou konprann? Chak kote yo yon salitasyon. Men salye a, se chak salitasyon yo bay yo, se yon lwa yo salye oubyen? Pou nou fini, a chak ti pa yo fè, se yon lwa kanmenm. Ok. Ok? Apa 1 santimèt, ou avanse, se yon lwa yo salye la. Ok? Ok. Kòm ou te di nou prese, ou mèt al anba perisil la, n ap kontinye avèk enfòmasyon nou yo britsoukou. Nou rankontre avèk yon jenn gason ki sòti de Pòtoprens. Ki kote w sòti, jèn jan? Bon, Pòtoprens la gen plizyè branch, sof ke m sòti Pèsin, ou konprann, nan plenn nan kote lè w fouye fondasyon ou jwenn dlo. Ou konprann? Kòm n ap swiv la. Kote w sòti nan Etazini an? Miami? That's right. Kòm n ap swiv li la, nou nan bitasyon nou, nou nan soutnans la aktyèlman. N ap eseye enjoy nou, n ap mache, n ap gade yon seri de moun k ap enjoy yo tou. Konnen chak ane se yon tradisyon li ye, ou konprann? N ap reponn ou brèf. N ap poze w kesyon brèf. Donk, èske se premye fwa w patisipe nan jan de aktivite sa a ki fèt isi a oubyen ou konn abitye vin nan vodou deja? Bon, se pou la dezyèm fwa. Premyè fwa m te vini, se te aprè, avan lanmò granpapa m. Ou konprann? Se pou la dezyèm fwa m vin la, men dezyèm fwa m vin la, m santi m plis rilaks mwen ke avan. Men èske nou ka, ou ka di nou, èske ou mistik oubyen ou s on nèg ki apa de sa k ap fèt yo? Bon, a vrè di, m poko konn sa m ye ojis, paske m poko janm gen okenn sansasyon de mistik, ou konprann. M poko gen okenn sansasyon de mistik, jis m ap eseye viv pou m wè alavni kisa k ap fèt, ou konprann. Men, èske w remake tout jan de deplasman sa yo ki fèt, nou ka konstate gen tout tandans la? Gen atis, gen dyaspora, gen dread, gen nèg ki fè très, e gen nèg ki danse rara, ki fè akseswa. Daprè ou menm, kisa ou vin chache? Èske se yon tach yo vin ranpli oubyen? Bon, mistik lan, depi ou vini ou gon bagay byen detèmine ou vin chache. M p ap pale de mwen menm, men m gon djòb m ap fè ki se bodyguard ke m ye, ou konprann? Lè w pale de bodyguard la, bodyguard kiyès? Bon, bodyguard yon grand dam, yon patwòn, yon bòs, m kapab di. Men èske ou ka montre, ou ka montre radyo, tèt radyo tele a? Li adwat mwen la, li avèk yon lòt bodyguard tou, konprann? Men se kòman ou rele madanm? Marie Ange. Oh. Jounalis yo kontan konn non maryaj. Ok, n ap kontinye avè w jèn gason. E èske ou prè pou pase tout night lan ap fè, ap jwi de sware sa? Bon, m pa kyè pou m pase tout night lan paske m sot di w deja, e travay m ap travay, just pa gen dòmi, pa gen sitou. Konprann? Nou bwè gwòg nou, men nou bwè l a yon limit paske nou gen yon bagay n ap veye, nou gen yon djòb ke n ap fè e nou pa ta renmen evoke ladan l e nou pa ta renmen fè erè ladan l, ou konprann? Just nan lakou a la, n ap swiv tout moun, nou gen kontwòl tout moun, kit ou te gason, kit ou te fanm, depi w pa legal, nou gentan, tankou se yon ti talbè nou genyen, nou veye sou ou, e nou wè lè w pa legal, epi nou stil poze nan nou menm, nou pa fè tapaj. Ok, pou n konkli, èske ou panse sa se dènye ane w patisipe isi a oubyen w ap kontinye avèk le tan, nou pa konnen? Non, oh, bon, si m te ka mete yon lòt ane pandan m pral lakay mwen la, paske m gentan pa gen pasyans, sa vle di ou wè m anvi patisipe ankò. Konprann, paske la m enjoy mwen, la m jwenn yon seri de privilèj ke m pa t konn jwenn deja, m fè konesans, ou konprann, nou enjoy nou ase byen, n ap tann lòt ane a ankò. Ok, TM remèsye w. Nou gen avèk nou yon dyaspora ki sòti depi Florida, n'est-ce pas? Yeah. Yeah. Li prè pou l reponn nou kèk kesyon. N ap poze w kèk kesyon. Mesye, kòman w rele dabò? Mezanmi. E pa se bagay serye. Non, tout moun yo te konn non an epi fò m ba ou l. Se bagay. Moun k ap gade yo, yo pa t konn non. Martine ka pale, nou menm ankò. Pale pa mwen. Sa w rele? Sa w rele? Kanpe non pou Ou pa gen non? Pou pran men. Poko pran non. Poko. Ok. Enben pran ti pran Pierre-Louis. Pran ti Pierre-Louis. Pa Pierre-Louis, mwen pa prese. Gade, gade, gade Pierre-Louis, jan l ap fè nou wè. N ap tounen avèk, nou poze sou dyaspora, nou jwenn yon grenn sitwayen ki se natif natal Gonayiv. Nou prè, li prè pou l reponn nou kèk kesyon. Nou nan lakou ki bò la, silvouplè, sitwayen? Kote nou ye la, jisteman? Gade kamera, ou ka gade. Kote w sòti, jisteman? Wè, m sòti twazyèm seksyon. Twazyèm seksyon. E èske fèt sa a, kòm nou remake se yon fèt patriyonal, si m pa twonpe m, èske se premye fwa w patisipe ladan l oubyen w gen abitid patisipe deja? Non, non, m abitye ladan l lontan. Men, tankou pou ane sa, tankou pou ane sa, kòman w santi w? Èske w santi festival la nan san w oubyen èske w santi w fyè?